Prezidan Jovenel Moïse, malgre mwen pa wè w, men mwen espere kote w ye a w ap tande m. Mwen p ap di ou te yon bon prezidan, paske Labib di konsa, pa gen moun ki bon, sèl Bondye ki bon. Men, kanmenm ou te montre ou te gen volonte, ou te vle travay, ou te montre ou te kwè nan tèt ou, e ou te montre ou te kwè nan antouraj ou, pandan ou te fè deklarasyon sa yo. Gade m byen moun mwen. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Men, ou te fè yon erè. Aprè yon si bèl deklarasyon konsa, ou te bliye di nan non Jezi. Paske Labib di, si se pa Letènèl ki bati yon vil, moun ki bati l la, li bati l anven. Si se pa Letènèl k ap veye yon vil, moun k ap veye l la, l ap veye l anven. Men domaj, prezidan, ou te kwè nan antouraj ou, ou te kwè nan moun ki te kanpe avè w, men ou bliye malè a lòm ki se konfye an lòm. Kanmenm prezidan, m ap swete fanmi w kouraj, madanm ou, pitit ou. Ke nanm ou repoze an pè. Ke tè a lejè pou ou.